Bonjou, bonswa mes amours, fanmi ak fanatik yo, kòman nou ye? Bonjou, bonswa ankò, mwen salye nou nan non Granmèt la ki gen tout pouvwa. Se Lonel Gaby ki tounen back avèk yon lòt videyo pou nou, ti nèg Lagonav nou an, ti nèg Ansagalè nou an, ti nèg Toulijèn nou an ki tounen ak yon lòt videyo pou nou. Nan videyo jodi a, mwen pral pale de 5, 5, 5 defo Ayisyen genyen. Avan m kontinye, mwen salye tout moun, tout moun ki gade videyo mwen yo, tout moun ki pataje, ki like, ki kite ti kòmantè pou mwen, e ou menm tou ki toujou ap ban mwen yon ti dwèt anba nan chak ti videyo mwen fè yo, mwen renmen w, mwen damou w, mwen mande ou kontinye konsa e Bondye va chanje lide ou yon lè tou. Ou menm, ou konnen w, ki toujou ban mwen yon ti dwèt tèt anba nan chak ti videyo mwen yo, mwen renmen ou, ke Bondye beni ou toujou. Ok, an nou kontinye avèk videyo sa a. Si nou kapab wè, e lakay mwen mwen ye, mwen nan truck mwen. Nou deja konnen se truck driver m ye, se truck mwen kondwi. Se lakay mwen mwen ye la. Mwen ranje rido mwen pou mwen fè yon lòt videyo pou nou, pou nou kapab konnen panse ki nan tèt mwen ak kisa Lonel Gappy, ti nèg Lagonav nou an, ap panse. Ok, ann ale. Nan videyo sa mwen deja di nou, m pral esplike nou, mwen menm ki yon Ayisyen, kisa mwen menm mwen wè, ki defo mwen wè nan Ayisyen yo pi genyen. Nimewo 1, premye defo mwen menm mwen wè Ayisyen genyen, yo prete, yo pa janm remèt. Wi. Se Lonel Gappy, ti nèg Lagonav, ti nèg Ansagalè, ti nèg Toulijèn nan ki di sa. Nou menm Ayisyen, nou toujou renmen prete nan men Ayisyen parèy nou, nou pa janm vle remèt. E si nou ta mande pou remèt kòb sa, mezanmi, moun sa tounen yon demon. Li tounen yon, sa m ta di la, li tounen, li vini yon pi gwo ènmi pou ou, si w ta mande l kòb sa ou te prete l la. Nan dènye a, nan dènye, nan nimewo 5 la, m pral ba nou yon ti istwa mwen menm ki rive mwen pou jis kounye a. Sa se nimewo 1 Ayisyen genyen. Yo prete, yo pa janm vle remèt. E lejou ou ta rele yo pou kòb sa, men figi y ap ba ou. Mwen wè foto sa, wè foto sa k ap pase a, sa se Ayisyen. Se Ayisyen, se konsa yo ye. Nimewo 2, dezyèm defo mwen wè Ayisyen genyen, pa moun pa janm bon pou yo. Hey! Ou ta fou la, ok, pou egzanp, yon YouTube channel, mwen gen plen Ayisyen nan YouTube channel. Ou ta fou la YouTube channel pa w la ap mache, epi tou yo menm menm pa yo a pap mache. Hey! Y ap kritike w, y ap ba ou pous anba, y ap fè ou move jan, y ap di yon pakèt lòt bagay. Yo pito kreye lòt chanèl, lòt kont pou yo vin derespekte ou anba videyo. Wi, se Ayisyen menm. Lonel Gaby ki di sa. Pa moun pa janm bon pou yo. Bon, mwen menm, m felisite tout moun ki sou YouTube. Tout moun k ap grandi sou YouTube. Paske YouTube la laj, li la pou tout moun. Tout moun ki vle. Paske YouTube pa nan fi, li pa nan fi, li pa nan gason. Tout moun. Depi w gen smartphone ou nan men w la, ou vle fè YouTube channel ou, fè YouTube channel ou, pale, panse, pa okipe moun k ap dekouraje w. Sitou pou Ayisyen. Paske pa moun pa janm bon pou Ayisyen, se pa yo ki toujou bon. Ou tande sa m di w la? Nimewo 1 an, yo prete, yo pa janm vle remèt. Nimewo 2, pa moun pa janm bon pou yo, se pa yo ki toujou bon. Ok? Ann ale. Nimewo 3, twazyèm defo Ayisyen genyen. Depi yon moun ap fè efò, yo wè lanmò pou li. Di m manti. Di m manti. Vin demanti mwen anba yon kòmantè, nou menm k ap gade. Vini demanti mwen. Depi yon moun ap fè efò, yo pa wè lòt bagay pou yo, se lanmò. Kòmsidire lè yo touye moun nan, sa moun nan te genyen an, e yo k ap jwenn li. Mezanmi Ayisyen parèy mwen yo, an nou kite tout defo sa yo. Defo sa pa bon. Ou wè moun nan ap fè efò, ou pa konn sa moun nan te fè, ou pa konn ki mizè moun nan pase, ou pa konn ki nwit. li pa dòmi, ou pa konnen ki konbyen tan l ap fè pou l rive pou kote l ye a, e lanmò wè pou li. A mezanmi, ce n'est pas possible. Ah, c'est impossible. Bay moun nan on ti lavi non mezanmi. Kite li avèk sa Bondye ba li a, ou menm. Fè efò tou, priye Bondye pou Bondye kapab ede w, pou li kapab ba ou plis konesans toujou. Men se pa paske w wè moun nan ap fè efò pou ap pou rayi li non. Non, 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 non. Sa pa bon, sa pa bon. Ann ale, ann ale. Katriyèm bagay, katriyèm defo Ayisyen genyen, yo renmen moun vini. A wi. Lè m di moun vini an, tankou mwen menm la, si m ta vini lakay ou, m vini lakay ou, m soti yon kote m vini lakay ou, o, y ap kontan, we, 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 men Lonel, men lo, men Lonel, y ap kontan pou ou. E, e, apre de twa jou, he, he, yo tounen, kòman m ta di, yo tounen yon vyann santi ki santi nan nen yo, yo gentan pa vle wè w. Yo gentan pa vle wè ou ankò. So, lè w vini konsa kay moun, kay zanmi, kay nenpòt, li te mèt fanmi an tou. Apre de twa jou, fanmi an p ap gade w, li p ap ba ou menm enpòtans li te ba ou premye fwa ou te vini an. Ok, sa se nimewo 4. Yo renmen moun vini. Nimewo 5, yo pa konn fè zanmi. Yo pa konn fè zanmi. Ayisyen pa konn fè zanmi. Imajine w, mwen, ou ta gen yon zanmi la kounya, o, o, nan demen si Dye ve, e kèlke jou, kèlke mwa, kèlke ane pase nou pa zanmi ankò, tout sa ou te konn di, tout ti sekrè, tout ti pawòl ou te konn di moun, ou te konn di avè l, ou te konn pale, l ap lage tout deyò. Èske m manti? Èske m manti? Vin demanti m anba yon kòmantè. Ok? M ap tann nou. Yo pa konn fè zanmi. Yo pa renmen non. Depi w ta di yo non, e menm jan avèk nimewo 1 an, ou yo vin mande w prete yon bagay, ou di yo non, pa genyen. O o, yo gentan rayi w. Sa vle di se menm kote a se pou te gentan lonje l ba yo. Wi, wi, wi. Mwen menm m swiv sa anpil, m gade sa anpil. Tout sa m sot di la yo rive mwen anpil deja. Se pa manti, se pa pawòl m ap senpleman pale. Bagay sa yo rive mwen, mwen, kòman m ta di sa? How would I say that? Mwen jwi yo, mwen jwi yo nan vi mwen. Ok? Sa se 5 bagay, 5 defo mwen menm mwen wè Ayisyen genyen. Premye defo a, yo renmen prete, yo pa janm remèt. Dezyèm nan, pa moun pa janm bon pou yo. Twazyèm nan, depi yon moun ap fè efò, yo pa wè lòt bagay pou yo, se touye pou yo ta touye moun nan. Katriyèm defo Ayisyen genyen, yo renmen moun vini. Senkyèm defo Ayisyen genyen, yo pa konn fè zanmi. Ok? Menm jan m te di an kòmansman, Ayisyen renmen prete yo pa konn remèt, eben mwen menm sa rive mwen. M prete yon moun yon bagay, yon kòb, pou jis kounya, m pa janm wè moun nan, m pa janm tande moun nan, m rele li moun nan nan telefòn, m te konn rele li, e lè m rele li, li di m kiyès moun sa, kòmsi li gentan efase nimewo kontak mwen, nimewo mwen nan telefòn li, li gentan pa rekonèt mwen. Moun nan m al lakay moun nan, m wè machin moun nan chita rete, li kanpe pake deyò la kote m konnen l te rete a, frape nan pòt, moun pa janm vini. Pou jis kounya, bon menm kwè e telefòn li chanje paske lè m rele yo di nimewo sa pa an kontak. Ebyen mezanmi se tout defo sa yo mwen te pote pou nou, nou menm Ayisyen parèy mwen yo, mwen wè ke nou gen lakay nou. Ok, se Lonel Gappy ki tounen, ki te fè videyo sa, m pa di tounen, ki te fè videyo sa pou nou. Mwen mande ou, pataje videyo a, like li, kite yon ti kòmantè, kit li negatif, kit li pozitif, m ap tann nou anba yon ti kòmantè. Ok, orevwa, babay.